Non pa m se Martine Delaunay. Mwen se yon doktè natiwopatik. Nou fè emisyon sa yo, kòm mwen repete l chak jedi, nan kad pwogram dedikasyon pou kominote ayisyèn nan. Nou fè rankont sa yo chak jedi swa de 8 è 30 jiska 9 è, epi ladan yo, nou trete plizyè sijè, men sijè ki sitou an rapò avèk lasante. Nou akeyi kesyon avèk sigjesyon e piblik lan. Si nou gen yon kesyon, nou ta mande nou pou nou ekri nou sou nkh4life@gmail.com. Si nou bezwen plis enfòmasyon sou gwoup la, vizite nou nan nkhlife.org. Nou remèsye w davans pou kontribisyon nou. Anvan ke mwen reprann pou nou uit tit prensip ke nou pale dabitid de yo a, mwen te vle raple kisa n ap antann, ki bi vrèman NKH genyen, ki se lè nou di edikasyon kominote ayisyèn nan. Donk, tout chanjman ki ap rive nan vi yon moun, tout chanjman k ap rive nan anviwònman yon moun, li kòmanse pa yon desizyon pèsonèl, li kòmanse pa yon konpreyansyon diferan de yon sijè oubyen de lavi oubyen dè choz an jeneral ki fè ke moun nan fè yon chwa diferan pou li chanje vi l. Donk sa nou menm nan NKH nou ta renmen wè, nou ta plis renmen wè ke anpil nan nou menm ki nan kominote ayisyèn nan, patikilyèman kominote ayisyèn k ap viv, ki p ap viv ann Ayiti oubyen ki oblije adapte oubyen adopte yon stil de vi an deyò d'Ayiti, trè pwobableman, jan evolisyon lemonn ap fèt, jan evolisyon Ayiti ap fèt, mòd de vi sa a pral oblije, ke mwen menm, pa egzanp, ke m te konnen lè m t ap grandi, pral oblije chanje pou li rapwoche li de vi moun aletranje ap viv tou, nan yon sans ou yon lòt, paske manje n ap manje yo, se pa menm manje lè m te piti, se pa tèlman anpil manje latè ke moun jwenn fasilman konsa ankò. Gen anpil processed food, gen anpil bagay k ap chanje ann Ayiti tou. Men, mwen menm, mwen wè ke nan tout peyi, nan tout sivilizasyon, nan tout kilti, enfòmasyon an toujou byen jere pou li byen distribiye bay sitizen yo, bay moun k ap viv nan peyi sa. E nou menm ann Ayiti, nou gen yon pwoblèm de lang, nou gen yon pwoblèm, nou gen de baryè nan sans sa, kote ke tout moun pa pale menm lang, kote ke gen de pawòl k ap di, tout moun pa konprann sa k ap di an. Donk, se avèk, nan rezon sa ki fè ke nou chwazi pou nou eksprime tout enfòmasyon sa yo, enfòmasyon ke m fè efò pou nou jwenn li dènye kri, enfòmasyon sa yo, enfòmasyon ki nan liv, enfòmasyon ke moun ki konnen ap fè rechèch, nou fè yon jan pou nou mete yo disponib an kreyòl. Sa vle di ke moun nan pale anglè, depi l se ayisyen oubyen li gen paran l ki te pale kreyòl avè l, ke moun nan se fransè l pale oubyen l pale kreyòl, tout moun ka konprann sa k ap di a. E se sa k fè nou resevwa kesyon swa an fransè, nou resevwa kesyon swa an anglè, men nou toujou fè yon jan pou nou pote yon repons an kreyòl. E si gen posibilite, nou tradui l tou an anglè oubyen nan yon lòt lang. Donk, mwen menm pèsonèlman, m ta renmen wè yon chanjman de chwa nan pami Ayisyen parèy mwen yo, yon meyè konpreyansyon de kisa y ap chwazi pou yo viv, paske chanjman kòmanse de l'intérieur vers l'extérieur. Si w konprann poukisa w fè yon chwa, w ap konnen poukisa ou pa vle sa, oubyen poukisa se sa ou vle de preferans. Donk, se sitou nan bi sa ke nou fè reyinyon sa yo. E mwen menm, mwen trè pèmeyab, mwen trè ouvè a sijesyon, sitou avèk sijè ke moun anvi tande. Donk, m ap kontinye avèk uit prensip ke nou pale an jeneral pou nou ranfòse nan tèt tout moun pou yo kapab aplike pou lasante. Bwè yon ti dlo sitwon byen lejè chak maten avan w manje. Sekwe lwil kokoye nan bouch ou avan oubyen aprè ou fin bwose dan w, an anglè sa rele oil pulling. Li ede retire jèm avèk enflamasyon nan bouch nou epi li pwoteje nou kont kavite, sètadi kari dantè. Fè ti rafrechi avèk fwi tankou blueberries, raspberries. Sèl bagay, nou rekòmande pou nou achte yo òganik. Bwè te chak jou, sitou 20 minit aprè pi gwo repa, tankou repa manje midi. Manje manje latè, sa vle di manje ou kapab rekonèt lè w gade l, an anglè yo rele sa whole food. Olye pou nou ta manje manje ki remanye yo, tankou yo rele yo an anglè processed food. Manje ki whole food la, li pi nitritif, li gen plis benefis pou sante w. Fè mouvman, danse, mache, fè spò, e si nou kapab sye, li ankò mye. Nou rekòmande fè sa pandan 30 minit a 1 è de tan. Pase yon ti tan deyò kay la pou pran yon ti solèy, pou chita anba yon pyebwa oubyen nan lanati, pou fè kèk egzèsis de respirasyon. Epi, uityèm prensip, fè beny sèl depsonn. Ou gen dwa chita nan benwa w la, ou mete sèl depsonn nan yon ti dlo tyèd, ou chita ladan l pandan 30 a 45 minit. Si w pa gen benwa lakay ou, ou gen dwa tranpe pye w sèlman. Donk, sa se prensip sa yo. Aswè a, n ap resevwa yon envite ke nou te gen deja, se doktè Régine Copé. Nou te fè entwodiksyon l deja. Si nou ale nan YouTube, nan chanèl NKH Life, n ap kapab tande tout prezantasyon ki te fèt sou li. Jodi a, doktè Régine ap prezante nou ki benefis avèk ki pwoblèm ke sik genyen sou sante nou e ki jan pou nou adrese chanjman e pou fè chwa pou nou manje anpil sik nan dyèt nou. Bonswa, doktè Régine. Nou di w byenveni. Bonsoir, Delany. C'est un plaisir d'être avec vous pou nou pale ankò yon fwa. Nou beni non Bondye, créateur du ciel et de la terre, ki bay moun sajès ak entèlijans, ki chwazi moun pou pale pou li. Byen ke nou pa fò, nou pa gen entèlijans, men nou rete kwè ke entèlijans avèk sajès se lakay li yo soti. Anvan m pale, gon bagay m toujou fè, e si m pa fè l, m p ap pale, m toujou li Daniel 2, vèsè 19 ki di, et Daniel bénit le nom du Dieu des cieux. Daniel prit la parole et dit, Béni soit le Dieu d'éternité en éternité. À lui appartiennent la sagesse et la force. C'est lui qui change les temps et les circonstances, qui renverse et qui établit les rois, qui donne la sagesse aux sages et la science à ceux qui ont de l'intelligence. Il révèle ce qui est profond et caché. Il connaît ce qui est dans les ténèbres et la lumière demeure avec lui. Dieu de mes pères, je te glorifie, je te loue de ce que tu m'as donné la sagesse et la force, de ce que tu m'as fait connaître ce que je t'ai demandé, ô grand Dieu. Gran Dye, Papa nou ki nan syèl la, adorable Père, nou beni non w, nou egzalte non w. Nou pral pale pou ou, nou pral pale pou lavi nou chanje, nou pral pale pou lavi lòt moun chanje. Ke w kapab efase nou konplètman, ke w kapab take over brain nou, ke w kapab mete pawòl ou nan bouch nou, e ke sa nou di an va gon enpak fizik, espirityèl, emosyonèl sou chak moun, e ke lavi nou tout va chanje a salu pou la glwa de ton sen non, o non de Jezi. Amèn, amèn. Se yon plezi ankò jodi an nou pral pale de yon sijè ki pran m a kè, e plis m retounen nan sijè a, e plis m gen enterè ladan l, se sa yo rele le sucre ajouté. Pale de sik, sa fon ti jan two laj pou nou. Sik an jeneral, sa fon ti jan, j'ai essayé, j'ai vu que c'était un peu trop large pou 30 minit, petèt ke lè nou fè yo chak separeman, nou ka vin kole yo ansanm. Men jodi a, nou pral pale du sucre ajouté. Sa vle di, sik ke w mete nan manje pou fè manje sikre. E nou pral remake pi devan ke li pa nesesè ditou, li gen plis bagay li fè ke bagay li pa bon, ke bagay ki bon. Nou pral pale de edilkoran. Lè nou tande pale de edilkoran, sa vle di se yon bagay ki gen pouvwa sikran. Sa vle di li fè manje sikre. Donk, nou jwenn sik sou fòm natirèl li, fruktoz, sakawoz, laktoz, nou p ap pran jodi an, men n ap pran sik ke w mete nan manje, ke w mete nan ji, ke w mete nan te, ke w mete nan kafe, ke w mete nan bonbon, nan karamèl, nan chocolate, pou ka ba li yon bon ti gou. E sik sa, se yon sik ki pa sou fòm natirèl, se yon sik atifisyèl. Sa vle di ke yo retire l de plant, men li atifisyèl, li pa natirèl. Donk, se sa ou pral remake ke li pèdi valè li lè y ap process li. Se yon processed food li ye, se yon epis li ye an reyalite. Epis se yon bagay ou ajoute nan manje pou l ba li ogmante savè, sa vle di pou ba li flavor, pou moun ki pale anglè. Donk, sik se yon fòm d'epis sans valeur nutritive. Le sucre que vous ajoutez. Nou pral chèche, nou pral eseye dekouvri non l, kote l kache. Se yon pwodui, se yon epis. Tankou si w ajoute lay nan manje w, lay gon valè nitritif. Menm grès, lè w ajoute, sa depann de epis la, w ajoute coconut oil, w ajoute yon lòt bagay ki gon valè nitritif. Sik, se yon bagay w ajoute nan manje w, jis pou le plaisir et l'addiction que ça donne. Ça n'a aucune valeur nutritive, se sa yo rele empty calorie. Li pa gen pwoteyin, li pa gen vitamin, li pa gen sèl minero, li pa gen anyen. Donk, ou jis ajoute l, jis pou ka ba manje a gou, jis pou ka fè plezi a palè w, e jis paske ou gen yon fòm dadiksyon, brenn ou adikte avè l, comme j'ai dit, il n'y a pas de valeur nutritive. Lòt sik yo, tout bagay ki gen oz ladan l, se sik yo ye. Sikwoz, laktoz, sakawoz, maltoz, ou jwenn yo nan fwi, men konbine avèk pwoteyin, yo konbine avèk fib, yo konbine avèk vitamin, yo konbine avèk autre chose. Mais le sucre que nous utilisons pour sucrer e bagay yo gou, jeneralman, li pa gen, non, se pa sa, li pa gen okenn valè nitritif, jan nou di a, se yon empty calorie, li pa nesesè nan manje ou. Kounye a, n ap di, ki bò sik soti, ki lè l vin parèt sou moun, poukisa l vin sou moun konsa? Autrefois, dans l'histoire de la planète, tu as édulcorant, sa vle di bagay ki te gen pouvwa sikran ke moun te gen konnen, se te le miel. Se sa k fè nan Bib la, w ap jwenn ke yo pale di lè moun yo goute lamann, yo di, wè, l gen ti gou dous, li gen le goût d'un gâteau de miel. E moun yo te konn ofri bay dye yo des gâteaux, des gâteaux à base de miel, yo te konn fè gato pou Astarte, pou la reine du ciel, et cetera. Donk, yo te konn rele yo des gâteaux de miel, paske sèl bagay yo te konn bay gou sikre, se avèk siwo myèl. Epi si w te bezwen gou sikre, w ap remake nan, te konn pran, ou pran ji fwi an, ou fè yon pwosesis d'extraction. Donk, ji fwi an, tankou le jus de raisin que nous trouvons dans la Bible, et surtout, donk, fwi an, ji fwi an vini tou sikre avèk tout kapasite ki te gen nan fwi an. Men, dans les années 600 après Jésus, yo, Endyen yo te dekouvri kouman pou fè sik un peu avant Jésus. Epi, les années 600 après Jésus, nou te gen de il, Cyprus et Sicile, kote yo te konn fè sik. Men, li al an Chin, li pase an Grès, li pase tout kote, jiskaske li vin tonbe nan men Ewopeyen dans les années 1300, 14e syèk, kote Ewopeyen pral yon ti jan aprann kòman ou kapab ekstrè sik nan yon seri de pwodui pou ka vann li. A lepòk, sik te konsidere tankou yon epis ki trè chè. Se pa t tout moun ki te ka manje sik, se pa t yon bagay ou te jwenn daily, se pa t yon bagay ou te jwenn sou tab tout moun, li te eksesivman chè. E pa t anpil kote ki te konn fè l, sa vle di lè se moun lajan, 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 lajan. E se kou yon sòt de, m pa menm ka di kavya, gon yon fwi kounye an mwen yo pran an Ewòp, ti boul la koute pou kont li, e lè w graje l sou yon pla, se yon pakèt bagay li ye, paske se te yon bagay ki te rarisim, kote moun pa te jwenn li fasil. Donk, avèk la découverte de l'Amérique, 1492, gen de moun ki bliye kiyès mesye sa ki vin dekouvri ke o Brezil, yo ka fè plantasyon de sik, yo pran teknik ansyen yo. Kounye an li kòmanse ekstrè sik. Kounye an bagay la monte dans les années 1600, 1500, dans la Caraïbe, kote kounye an ou konn gen des plantations de canne dans les années 1600, bagay la kraze Karayib la, ou gen trèt negriyè lan ki, paske yo bezwen moun pou fè l. Kounye an, youn nan bagay ki vin pi chè sou tè a, pa pi chè, youn nan epis ki vin pi chè sou tè a, se te le sucre, kote Lewòp ap mande sik san rete, Lewòp bezwen sikre tout sa y ap pran, e demand lan vin high, kounye an menm nan yo kòmanse pwodui des édulcorants à partir de la Caraïbe, bagay la vin chanje, nou p ap rantre nan detay sa yo, ki fè ke yo vini avèk, an 1666, 1966, ou gen yon lòt fòm de sik ki vi, non, non, ou vin gen l'aspartame ki vin parèt an 1963, epi apre sa, ou vin gen high fructose corn syrup ki vin parèt an 1967. Men, avèk afè sik, avèk afè sik, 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 e k ap demand sik, sik, sik k ap monte sa, aprè, dè zane 1942, yo vin remake ke bagay sik sa kòmanse bay pwoblèm, paske gon ekip moun k ap fè tansyon, moun k ap fè sik, moun k ap vin obèz, eksetera. E doktè yo kòmanse plenyen depi lèzane 1940, 1950, jiska prezan, doktè yo ap plenyen. Sa nou di, o debi, l te derive de kann, kounye a yo vin retire li nan, yo vin retire li nan bètrav. Istwa la long, apre sa yo vin retire l nan mayis. Kounye a ou vin genyen dè edilkoran atifisyèl, bagay ou mete nan manje, jis pou le plezi, pou l ka vin sikre, men ki pa gen okenn valè nitritiv, ki pi devan nou pral wè ki prale trè, trè, like, ki trè, m pa ka di, m pa ka eksplike nou egzakteman kòman sik ajoute pa bon pou sante nou. M ap annik ban nou yon chif, n ap wè. 30 milyon moun mouri chak ane akoz de efè sik. On moun mouri chak segonn de efè sik. Sa vle di, si m kalkile, bon, meton ke m gen yon 90 segonn, sa fè e la. Oubyen m gen 100 segonn, men kèlkeswa tan segonn m gen depi n ap pale la, gon moun ki mouri chak segonn de efè sik, nou pral remake pou sa. So, sa vle di, COVID-19 poko ka parèt, e anpil maladi enfeksyez poko ka parèt, HIV poko ka parèt, anpil lòt maladi poko ka parèt, jan sik ap tiye moun. E lòt jou, m sonje m t ap di sa, olye yo te mete baboukèt nan bouch moun COVID-19, yo ta sipoze mete baboukèt nan tout boutèy soda, paske yo tiye moun lontan, e nou gade chif COVID. Nou gade konbyen chif sik tiye, efè sik ajoute touye moun chak ane, se 35 milyon de moun avèk yon mwayèn de yon moun an mwayèn. Se toujou yon mwayèn, les chiffres ne sont pas exacts, ki mouri chak segonn. Poukisa yon bagay ki si nefas, ki si pa bon pou sante moun, yo mete l nan manje w? Yo mete l nan manje w premyèman paske li gen yon pouvwa trè adiktif. Yo bezwen w manje manje a. Yo bezwen w absòbe manje a. Yo bezwen w kole a manje a. Yo bezwen fè lajan sou tèt ou, yo mete l. E li trè, trè adiktif. Yo fè dè etid sou moun ki ap pran dwòg. Yo remake ke konbyen moun ou konnen ki ap pran kokayin? Fè tèt ou travay. Men konbyen moun ou konnen ki adikte a sik? Ou prèske ka foure tèt ou ladan l. Poukisa? Paske, m sonje m te fè yon etid, m pa jwenn li semèn sa yo, kote ke yo remake ke se yon sèl molekil ki te pa gen sik, paske chak grenn molekil ou add li chanje pwodui an de kokayin. Se pa sitou sa non, sa se youn ladan l, men le pouvoir addictif du sucre, yo remake ke moun ki adikte a sik deja, yo pa gen tandans al pran lòt dwòg. E poukisa? Paske yo deja dwoge, yo deja dope, reyaksyon yo fas a sik lan se menm bagay la. Donk, li gen yon pouvwa trè adiktif, e ke yo ta di w, yo ta met kokayin nan tout manje w. Waw, ou t ap rele anmwe, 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 yo vle ba moun adiksyon, yo vle fè moun gen kokayin, tandis ke yo met yon bagay ki osi adiktif e menm plis adiktif. Yo fè dè etid sou dè ra. Yo remake dè ra ke yo te gave de sik, lè yo vin ofri yo kokayin, yo pa pran l. E yo remake ke sik gen yon pouvwa pi adiktif, sa fè tout moun fè l, paske li pa voye al touye moun, li pa fè anyen, se yon ti bagay dous, nice, epi li trè kolore, li gen bèl aspè. Ou bay pou timoun, li pa deranje w. Li trè, trè adiktif. Se premye rezon an. Dezyèm rezon an, li ogmante shelf life. Li fè ke, se tankou lè w fè pwodui, w mete l sou etajè, li dire plis lontan. M pa konn kouman w fè eksplike sa, men sa se youn nan dòt. Youn nan bagay tou, lè w mete, li pèmèt ke fèmantasyon pwodui ki gen bagay ki fèmante, sa vle di ki pou vin gwo, tankou pen a baz de levure yo, li pèmèt ke yo gonfle pi byen. Sa k fè nan pen w pral manje a, li genyen anpil sik ladan l. Nou te di ke li gen zewo valè nitritif, aksyon l, nou pral remake malgre li gen zewo valè nitritif, men li gen aksyon tout kote. Depi nan très cheve w rive nan pla pye w. E ki kantite? Kounye a, nou di, ok, oh, ou di ke li se yon ti kalori, pa gen okenn valè nitritif, men èske m pa te ka pran yon ti bagay kanmenm? Ki kantite m ka pran pa jou? Nòmalman, ou pa ta sipoze ajoute sik atifisyèl, edilkoran atifisyèl nan manje w ditou. Zewo. Si w vle pran doz pou timoun, e m pa vrèman gen doz granmoun nan paske yo varye de yon etid a yon lòt, ta sipoze 25 gram. Yo remake ke jeneralman nou ale odela de 50 gram, ant 45 a 50 gram pou timoun. M pa bezwen di nou pou granmoun k ap manje kantite sik ki, donk pa gon valè, kankou yo di w men ki kantite vitamin C ou ta sipoze pran, kantite vitamin A, men sik pa gon valè. Yo jis di w pa ta sipoze added sugar. Sik rajoute pa ta sipoze ale nan manje w ditou, ditou, ditou. So, donk, nou wè poukisa yo mete l, pou dosye adiktif, ki kantite ou ta sipoze pran? Nòmalman, ou pa ta sipoze pran ditou, men si w pran pou timoun, fò w ta pran mwens ke 25 gram. Kounye a, ou di m tout bagay sa yo, men ki bò l kache? Nan 6000 pwodui sou shelf, sa vle di sou etajè pou manje, ki gen 6000 pwodui manufactured food, sa vle di manje yo fè nan endistri. Lè w gade nan mwayèn, paske les chiffres ne sont pas exacts, je vous dis, mais c'est toujours la moyenne. Nan mwayèn de 6000 pwodui, yo jwenn ke 80% ladan yo genyen sik ajoute, 80% ladan yo. Sa vle di ou prèske pa ka evite l. E san konte ou menm lakay ou tou, ou ajoute sik nan te, ou ajoute sik nan kafe, ou ajoute sik nan ji kawòt, ou ajoute sik, etsetera, nan gato, nan etsetera. Sa pèmèt ke ou mete sik, an plis de sa w ap achte nan processed food, nan manje yo kuit deja yo, ou ajoute sik ladan yo. Ou menm. Kounye a, ki jan yo rele? Paske fò w konnen, si m di w yo egziste, ou pa ta sipoze mete yo nan bouch ou. Ki jan yo rele? Pou jwenn li, agave nectar, agave syrup, barley malt, beet sugar, brown rice syrup, brown sugar, ou jwenn cane sugar, cane juice, ou jwenn li corn syrup, corn sugar, corn sweetener, ou jwenn crystallized fructose, date sugar, ou jwenn li evaporated cane juice, fructose, fruit juice. Menm lè la make fruit juice, se sik li ye. Menm lè la make fruit juice concentrate. Wi, se yon ji de fwi li ye. E ji e bètrav li ye. Yo mete, yo di l fruit juice, yo rele l glucose, yo rele l golden sugar, yo rele l, yo ba l non, yo rele l high fructose corn syrup. Sa se youn pou nou pa bliye tou. E nou pa bliye tou, yo rele l raw sugar, yo rele l gen menm siwo myèl. Gon etid ki te fèt, m pa konn chif yo egzak. 90% siwo myèl ou jwenn sou etajè an Ewòp se siwo myèl. Men gon pousantaj egzajere, gon pousantaj egzajere de sik ou jwenn, yon pousantaj egzajere de sik ke w jwenn sur le marché e de myèl ou jwenn sur le marché Ozetazini ki pa myèl an reyalite. M pa pousantaj egzajere, se du sucre, se high fructose corn syrup li ye. So, nou ba w non yo, sik fructose, yo rele yon pakèt non. Men youn nan bagay ki vini pi souvan, se high fructose corn syrup. Ki aksyon? Ki jan, wi, sa se youn, ki non l genyen, epi ki jan w pral fè pou konn ki kantite w genyen. Kounye a, sa pral mande pou aprann sa yo rele kòman pou li food label, kòman pou li, lè w pa annik achte yon manje, w manje li, men fò w aprann konnen kòman pou li l. Ki jan w pral li l, ou pral gade. Ou pral gade premye bagay ou pral remake, ou pral wè serving size. Epi ou pral wè yon gram sik. Tankou total sugars, w ap wè l, si l make 12 gram, se 12 gram per serving. Epi fò w al gade pou konnen konbyen serving ki genyen nan bar de chocolat w la, konbyen serving ki genyen nan ti sachè w achte a. Ou gen dwa panse se 12 gram sik ou pran, epi nan ti sachè w t achte a, se 3 servings li genyen, se te 3 pòsyon, an fransè se sa yo rele 3 pòsyon. Donk, ou pran 3 fwa 12 gram, ou gentan, timoun nan, ou annik lonje ti bout sachè bagay la ba li, ou annik lonje yogurt la ba li, ou wè tan per serving, epi ou pa gade konbyen serving ki genyen, gade, ou gade, ou wè nan ti bagay yogurt, timoun nan gentan pran yon kantite sik egzajere. Il y a beaucoup d'informations, je vais vite. Kounye a menm nan, an nou gade nan, m di nou se pa bagay ou te sipoze pran ditou. Kounye a m pral di, bon, enben, ou ka eksplike m ki kantite ki genyen. Nan yon tranch de pen, ou gentan jwenn 3 gram sik pa tranch de pen. Nan yon yogurt, Yoplait ou strawberry, ou gentan jwenn 10 gram pou ti po yogurt la. Nan yon pasta sos, yon demi cup pasta sos pou mete sou pasta, ou gentan jwenn 10 gram. Jus d'orange pou timoun, ou gentan jwenn 21 gram pa cup. Imajine w konbyen jus d'orange ki gen nan bay timoun yo. Nan yon granola bar, ou gentan jwenn 8 gram. Campbell soup, ou gentan jwenn 12 gram. Apple sauce, ti bon apple sauce ou wè pou timoun yo, li gen 36 gram ladan l. Tankou ou gen do mix fruit yo, ou al nan BJ's, ou achte do mix fruit, li gen 18 gram. Depi w goute l, ti mix fruit sa yo sikre anpil, li gen 18 gram. Sa vle di timoun nan pran 2 ladan l, li gentan depase. Bon, li pa sipoze pran ditou. Nou pa bezwen ale toujou. Nou prale un peu plus loin. Ou genyen youn ki genyen 37,8 teaspoon, sa vle di 37 kiyè sik. Ti bagay sikre, sikre, sikre yo, 37 kiyè sik. Ou milkshake ki blended with candy, li gen 21 tas, ou wè table teaspoon, teaspoon se kiyè blanch ou achte yo, kiyè plastik blanch yo. Ok? Kèlkeswa soda a, an reyalite li gen 16 teaspoon. Nan grape juice ou achte pou met nan friji, jeneralman moun ki ke ji yo gen plis ladan, gen 18 kiyè sik. Nan ji sikre, ke w rele l grape juice, ke w rele l orange juice, ke yo di w yo di w natural, kèlkeswa sa yo met ladan nan. Nan grape juice ou ka jwenn yon glas 16 ons, 16 ons, 16 ons grape juice, ou jwenn 18 kiyè sik. Sa vle di, nan yon, bon m ale toujou, low fat yogurt, ok, 47 gram, yon kap, ou jwenn 11 kiyè sik. Epi, yon granola bar, ke yo di w ki se Nutri-Grain, li gen 9, prèske 10 kiyè sik. Yon ti granola bar ou achte paske ou bezwen achte bagay ki bon, ou pral remake tout sik tèt chaje. J'ai encore, je vais vous dire, m pral ban nou plis enfòmasyon toujou nan sans sa. Et vous allez voir comment le sucre, ok. Nan yon boutèy dlo, 0 kiyè sik. Nan yon vitamin, vitamin, e moun ki renmen bwè dlo vitamine yo, ou jwenn 8 ti kiyè plastik sik. Nan yon sport drink, sa vle di Gatorade, bagay sa yo, ou jwenn 9 ti kiyè blan sik. E pa ti kiyè, yo byen gwo. Teaspoon yo ye. E 9 kiyè sik. Nan yon jus d'orange, 16 ons, tè jus d'orange 16 ons, ou jwenn 11 kiyè sik. Energy drink, energy drink tankou Boost, ou jwenn, oubyen lòt la, m bliye non l lan, ou jwenn 13 kiyè sik. Nan yon, nan ti te sikre ke nou abitye achte, ou ka jwenn 14 kiyè sik ladan l. E nan soda, nou te pale de 15 a 16 kiyè sik, yon boutèy, yon kenn soda, yon boutèy soda. E nan ji de fwi yo, ji de fwi yo, yon ji de fwi 16 ons, w ap jwenn jiska 17, 16 a 17 kiyè sik. Frères et sœurs, sa se pa anyen. Li nan yogurt, li nan sòs tomat, li nan soup, li nan pen. Poukisa yo mete l tout kote, yo kache l tout kote? Se paske l gen yon pouvwa adiktif ki trè elve. Yo bezwen ke ou adikt avèk li, yo bezwen ke w ap pran l tout tan pou w pa ka viv san li. Nou pa bezwen pale de karamèl, nou pa bezwen pale de chokola, nou pa bezwen pale de candy an jeneral. Sa yo, se bagay ou konnen ke ladan l. Men nan pwodui kote l kache yo, nou sot eseye idantifye avan, menm soup, menm nan, nou te pale de sòs tomat, ketchup, ou pale de pen, ou pale de lòt bagay sa yo, yo mete li akoz de pouvwa adiktif li genyen, li pèmèt ke bagay yo rete pli souvan, li pèmèt ke yo gonfle, li gen plizyè bagay ke li fè, m te jwenn jiska 5 bagay ke li fè. Men m vle ke ret nan tèt yo, youn nan bagay li genyen, se ke li gen yon pouvwa trè adiktif. Li pa gen okenn valè nitritif. E m te ban nou non yo, kòman pou n ka chèche yo, kòman pou n ka etidye nan chak ti lebo ki kantite sik n ap mete nan òganis nou. Kounye a, wi, m di se yon gwo danje li ye. 35 milyon moun mouri worldwide avè l chak ane, e chak minit, oubyen chak, an mwayèn, ce sont des moyennes, frères et sœurs, nou ta jwenn des chiffres ki diferan pou n pa di, oh, tout sa m di la yo se mwayèn yo ye. Men, yo apeprè sa. Pa gen des études exactes. Sèl moun ki egzak, ki konn tout bagay sou tè a, se Bondye, men se la moyenne que je vous donne. E mwayèn nan efreyan. Si w ta fin bwè yon boutèy soda la, fò w ta leve pou kouri, kouri lanmwe, ou bwè te cho, ou leve kò w, ou fè sa atè, ou boule sik sa. So, ki aksyon l gen? Sik kòmanse aji depi anlè jiskanba. Nou pral pran nan premye kote l ap aji, ann pran kote l ap rantre a, se nan bouch ou. Nan bouch ou, ki sa l fè? Depi l rete, li vin kouvri dan w, li ogmante asid, li ogmante bakteri ki pral sekrete dè asid nan bouch ou, ki pral atake jansiv ou, ki pral atake dan w, ki pral vin ba w kari, abse dantè, eksetera, movèz alèn, eksetera. Kounye a, e ki pral vin ba w bagay sa yo, ki pa bon nan bouch ou. Ou pral vin gen kari, jan m te di, ou pral gen, ou ka vin, ki ka abouti a aksidantè, li ka vin ba w maladi nan jansiv, ou ka vin gen alitoz, eksetera, ki pa bon. Kounye a, lè l desann nan estoma w, ki sa l fè nan estoma w? Li ba w sa yo rele fructose lan, jeneralman, high fructose yo, estoma w mal pou dijere l. Donk, li vin ba w bloating, ou pa ka, w ap, ou enkonfò, eksetera. E frè, e mezanmi, depi ou manje mal dijere nan lestomak ou, li fèmante, li deja tounen yon pwazon pou sistèm ou. Ou pa gen enterè ap add yon bagay k ap fè manje ap fèmante, k ap fè w pase gaz, depi w ap pase gaz, se ke manje a rete nan lestomak ou, li pa ka desann, estoma w pa ka break li down. Depi estoma w pa ka break yon manje down, se yon pwoblèm li ye, manje sa pa ta sipoze vin nan sistèm ou. Youn nan bagay ki blo, ki rete nan lestomak moun pandan lontan, se vyann, se friti, n a pran sa yon lòt lè. Kisa li vin fè tou nan sistèm dijestif ou? Li vin ba w sa yo rele yon imbalance. Li vin fè ke li vin nwi a bakteri ki nan sistèm dijestif ou yo. E, ok, li vin, sugar, epi li vin ba ou de pwoblèm majè, de health issue majè. Lè w gen flò, mezanmi, m pa gen tan. Majorite immune system nou kore nan sistèm dijestif nou. Poukisa? Paske nan, ou bwè dlo, dlo a ka sal, ou fè manje, manje a gen dwa gen bakteri, manje a, tandike lòt kote yo, plizoumwen kontwole, plizoumwen netralize. Men major immune system nou al kore nan sistèm dijestif nou. Nou imajine w, si bagay la vin ba w imbalance nan bakteri ki nan sistèm dijestif ou, manje ap fèmante nan lestomak ou, ou pa ka dijere manje, epi bakteri yo pa balanse, e youn nan bagay pou retabli sante yon moun, se pou rebalanse sistèm dijestif li, ensi ke lè bakteri. E sa vin ba w major health issue depi w gen pwoblèm nan gut, nan dijesyon, sot depi anwo rive anba, ou se yon moun ki chaje ak pwoblèm. Si w pa ka elimine byen, si w pa ka ekskrete byen, ou pral devlope yon pakèt maladi, kòmanse sou kansè kolon, e youn nan kansè ki patnè sik, se kansè kolon. Nou prale pi lwen. Ki pwoblèm li vin ba w? Kounye a nou fini avèk pwoblèm dijestif. Ki pwoblèm li ba w? Li vin ba w pwoblèm nan respirasyon. Yon moun ki asmatik k ap pran sik, yo remake ke l gen pli souvan dè kriz dasma plis ke lòt moun. Pwoblèm nan je, moun nan wè mal. E nou pral remake youn nan rezon pwoblèm nan je yo tou, se ke li pral atake fwa w, li pral ba w fatty liver, li pral ba w fwa gra, epi ou pral ogmante kolestewòl ou nan sistèm ou. Talè nou pral wè sa, depi kolestewòl monte nan sistèm ou, artè ou yo vin pi di tout kote, tout kote, e je w ap atake. Donk, se pa une bonne chose. Kounye la, kisa, wi, nou te bliye nan dijesyon an. Youn nan zak li fè ki pi dezagreyab, se lè w al di kounye a nan sistèm dijestif la, se ke chak fwa, poukisa w pran, m te bliye di sa, ou pran li paske li kreye, lè w pran sik, li ogmante dopamin nan sèvo. Se menm jan ou lè w gen adiksyon a social media, se prèske menm tip d'adiksyon a sik, se prèske menm adiksyon a kokayin, a ewoyin, li ogmante dopamin nan sèvo. Dopamin nan vin kreye yon sansasyon de bien-être. Pou nou vin adikte a sansasyon de bien-être sa ki kreye nan sèvo a pati de la dopamine. E depi w gen adiksyon a pati de la dopamine, w ap toujou bezwen sansasyon de bien-être sa, e sa k fè w ap toujou al chèche l. Lè w pran sik lan, ki sa l fè? Li ogmante rapidman sik ou, li ogmante dopamine ou, yon lòt sekresyon òmon, li diminye, m bliye òmon sa. Òmon ki fè w santi w plen. J'ai écrit ça plusieurs fois la, men m pa wè l anvan m fini, nou konnen granmoun ap rantre, pou m sonje, pou m ban nou non òmon sa, sinon nou ka al chèche l. Donk, li ogmante dopamine ou, li diminye òmon ki fè w santi w plen an, ki fè ke w ap manje san bezwen. Jan m di nou an, kalori vid, yon kalori vid e vit, li plen w rapidman, li fè w santi w byen rapidman, ou boule l rapidman paske l pa kole a okenn fib, li pa kole a okenn pwoteyin, li pa kole a okenn vitamin, li rantre l epi li piti, piti, piti. Sa vle di li rantre nan sistèm ou, libe, libe, li gen tan al nan sèvo, li fè sa l gen pou l fè a, ou santi w byen, ou boule l vit, epi ou pa gen sansasyon de plenitid sa ke òmon sa bay la. Epi avèk sa, sa rele le roller coaster du sucre. Epi gade w, gade w, w pran la, ou atenn yon pik, ou high, ou bon, epi apre sa, ou santi w pa byen, ou santi w bezwen bagay, ou santi w bezwen manje ankò, paske w pa gen sansasyon de plenitid sa. E menm kote a, dopamin nan, depi sèvo w gentan abitye avèk dòz dopamin k ap pap, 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 li bezwen dopamin nan ankò. Kounye a, li di wi, je bois de tout sa. Kounye a, kò di wi, ou pa t manje yon bon bagay. Epi sa w tande yon pati dèyè la. E sa k fè gen de moun ki toujou gen sik nan pòch yo, toujou gen ti sigarèt, ou legliz, ou tande moun nan sigarèt. Moun nan leve timoun nan, moun nan toujou gen, paske kou l rive, ou wè moun nan gen dwa la, l pa gen anyen avè l, ou wè l manke w dega manti, lè l rive pou l dope, epi l pa gen dwòg la nan pòch li, epi ou menm w ap di l pa gen kokayin, li pa anyen, sa k fè l leve konsa. Yon bonbon l pa gen, yon sik li pa gen, yon ti chocolate li pa gen. Paske chak 2 zèdtan prèske, l ap bezwen depandamman de moun nan. E si l pa jwenn li, l ka bat ou, l ka fè nenpòt kwa. Paske li se yon dope, li se yon dwoge. Kounye a menm nan, li adik avèk li. Li pa ka fonksyone san li, e bagay la ap touye l menm jan avèk lòt dwòg yo. Wi, nou di lè li vin rantre nan sistèm dijestif. Fwa a metabolize l. Fwa a metabolize sik, menm jan Martine lè m rive di m pe. Tande fè m konnen ki lè pou m pe. Fwa a metabolize sik, menm, m pa menm gade lè a menm pou m pa kouri. Fwa a metabolize sik, menm jan fructose, menm jan avèk alkòl. Sa vle di, moun ki ap bwè alkòl, yo konn fè fwa gra alkolik, sa vle di stéatose alcoolique, fatty liver alcoolique. Men, yo remake ke moun devlope, m pa gen, m gen chif yo, men j'ai tellement de chiffres, m pa vle touye nou a chif, yo remake ke le fait ke fwa a metabolize sucre, menm jan avèk li metabolize alkòl, ou vin genyen sa yo rele yon fatty liver non alcoolique. Sa vle di ou vin gen yon fwa gra non alkolik akoz de sik la l ap plede metabolize, li poko fini, 2 zèdtan pote yo ba li ankò, estoma fèmante, ren ap rele anmwe, tout moun ap rele anmwe. Kounye a, lè tout sa vini, li pa gen tan pou l di sa, li pran tout, li transfòme yo an grès. Tip de grès sa ale nan belly ou, fat belly. L ale nan vant ou, se la l stoke vye grès sa yo. E se, ou gen dwa gen grès nan fès ou pa yon pwoblèm, epi ou gen grès nan vant ou gen pwoblèm, se grès nan vant sa ki pi gwo pwoblèm nan. Donk, fwa a metabolize l an move kolestewòl, epi l ponpe l tout kote, paske l bouke, epi li menm li kòmanse anfle tou, li kòmanse anfle, li kòmanse anfle, li kòmanse ou gen yon fati. E yo remake, m te bliye m pa gen pousantaj la avè nou, pousantaj elve de timoun Ozetazini ki fè fatty liver non alcoolique, paske yo pa pran alkòl. Guess what? Lè w gen sa yo rele yon stéatose hépatique, ou gen fwa gra, fwa gra vin ba w yon siwoz revèsib, si w pa trete l. Apre sa, l vin ba w yon siwoz irréversible du foie. Apre sa, l vin ba w yon kansè du foie. So, w pa jwe a sik. Sa w wè alkòl la fè a, alkòl la pi mechan, men sik ajoute a ap atake fwa. Fwa menm nan, twòp grès, twòp bagay pou l metabolize l, transfòme l an grès. Epi l ponpe l tout kote. Sa w tande a, ou vin gen le durcissement des artères, ou fè de l'hypertension. Youn nan bagay ki rive tou lè w fin pran sik, yo remake ke heart rate ou kòmanse ponpe, se si, bloating, ou pa ka respire, sèvo ap bagay, ou high, ou hyper. Ou kòmanse heart rate ou monte, au fur et à mesure, w ap detwi sistèm kardiovaskulè ou, sistèm dijestif ou, e tout sistèm nan kò. Nou prale pi lwen, n ale, kounye a menm nan, ou pran l, li ogmante dopamin ou, li diminye òmon de sensation de plénitude ou, epi kisa l fè, l ogmante ensilin ou. Kounye a, ki ensilin, se sa ki break down sik. Kounye a, tout jounen w ap rele pankreya, pankreya m vle sik, pankreya m bezwen break sik. Gon jou pankreya bouke, l pa kapab ankò. Kounye a, ou vin dyabetik, ou vin ipètandi, ou gen ipèkolestewolemi, ou vin gen dyabèt, ou gen risk pou fè kansè, espesyalman kansè kolon, ou ka fè kansè di fwa alalong, lè w fin pase tout etap m te di yo, e youn nan bagay ou ka gen pou fè tou, se kansè di pankreya, paske pankreya pa kapab ankò, ou vin dyabetik, sa vle di, sik, tout kò w vin sikre. E nou konnen ke selil kò pa fonksyone nan milye sikre. Selil iminitè, yo fè dè etid kote yo mete dè selil iminitè dan le sik e yo remake iminite moun nan shut down. Li desann, li desann, li desann. Donk, kounye a, bon, li te deja ap desann ak kantite sik w ap pran, kounye a, fwa w pa kapab, pankreya w pa kapab, li pa ka jere sik la, kò w gon pakèt sik l ap ponpe ladan l, kounye a ou upside down. Kounye a, nou toujou nan sistèm dijestif, nou remake l pran fwa, li pran pankreya, li pran dijesyon, li pran kolon, li unbalance tout bakteri, depi nan bouch ou, pase nan estoma, desann nan kolon, gade papa, l ap vale teren. Epi lè w gen gra ki vin monte pandan two lontan nan kò w, ou vin gen sa yo rele de maladi kadyovaskilè. E premye koz de mò Ozetazini se maladi kadyovaskilè. E yo relye a kantite de sik ki pa nesesè ke n ap plede mete nan alimantasyon nou pou le goût et l'addiction, pour faire plaisir à l'industrie. Ok. Kisa ankò? Nou di maladi kadyovaskilè, maladi kowonaryen, ipètansyon, dyabèt. E nou prale nan po, li ba w akne a lon tèm. Li ba w akne a kou tèm. Moun ki pran bagay yo manke yo devlope, yo konnen ke retire sik, retire bò chokola, retire yogurt, retire bonbon, retire candy, retire cake, retire rizib, retire pancake, retire high fructose corn syrup ke w mete, ki se yon gwo pwazon ke w mete sou pancake syrup ou, epi yo manke ke timoun sa yo, akne yo ale. A lon tèm, li fè w vyeyi anvan lè paske li detwi kolajèn ki anba po. E gade w ap gade w wè si w vle ret bèl ti chèlbè menm jan avè m, m p ap ba nou laj, men tout moun ki wè m panse m nan lè ventèn, lè pitit mwen kanpe kote m, oh, gen gran timoun sa yo. Poukisa? Paske je ne prends pas de sucre. Li atenn sèvo, li diminye fonksyonman sèvo, memwa moun nan diminye. Timoun yo konn gen pwoblèm inatansyon. Yo konn ap bay timoun medikaman pou ede, epi timoun nan e twòp sik li pran maten. Timoun nan rive, li aypè, li aypè, li aypè, li goumen nan klas la, chache si l te pran twòp sik maten an. Kounye a, lè sik la vin drop, kounye a, li pa ka tande, li pa byen. Ki bò l te pran sik la, si w konnen? Nan ti bòl sereyal li te bwè lakay li a maten an. Ki genyen, m pa sonje pou sereyal yo, chif kiyè sik yo, men sereyal yo gou. Sereyal n ap achte yo nan bagay yo, li gen anpil, anpil sik ladan l. E kankou w te pran timoun nan, ou te fè l pran desè, ou te fè l pran candy anvan w voye l lekòl. Epi w voye l lekòl, depi nan machin nan l ap bat ou, epi yo di w timoun sa se yon krank, li pa ka aprann lekòl, yo voye l ba ou, epi yo mennen l kay doktè pou ede, ede. Y ap bay timoun nan medikaman, sa k genyen? Se sereyal lakay ou a k ap touye l, se yogurt ki nan frijidè w la k ap touye l, se soda la k ap touye l, se ji zoranj, ji pòm ki nan frijidè w la k ap touye l. Ok? Donk, li bay timoun yo pwoblèm datansyon, li gen pwoblèm de memwa, alalong ou fè Alzheimer's, li atenn sèvo dans tout l'acception du terme. E jan nou te di an, li ogmante risk de depresyon, si w gen imè ou k ap chanje du jour au lendemain, c'est sûr. Remake ke moun ki pran bagay sikre, ki gen added sugar nan manje yo, ki ajoute sik pou ba manje dous, oubyen ki chita ap plede manje processed food, ki pa rive idantifye label yo, moun sa yo plis deprime. Tandis ke yon moun ki edike, ki abitye idantifye label, ki pa gen added sugar, moun sa yo, yo gen mwens chans depresyon. Nou te pale de kansè, kansè du sein, kansè kolon, ok, et cetera. Depi yon bagay ogmante sik nan sistèm ou, li fè w vin dyabetik, li fè w pa ka dijere, li ba w fèmantasyon, gade, li kraze fwa w. Fwa se youn nan kote tout bagay k ap rantre anndan òganis ou ki toksik, fwa se kankou fwa a ren w, yo la pou yo clean. San pa ladan, jan nou di an, li diminye immune system ou. Depi immune system ou diminye, ou nan ka, ou ka devlope tout kalte maladi. Si m ta pran rantre nan detay ke sik ajoute fè nan lavi nou, nou pa ta fini. Donk nou wè li pa gen okenn valè nitritif, se la pou le goût et l'addiction. Kisa nou ka fè pou nou retire l? M pa menm bezwen di nou, nou sipoze retire l. Mezanmi, jou barèm, kisa pou nou ka fè pou nou retire l? Premyèman, se enfòme, jan doktè Delaunay te di nou an, li pa bon pou nou. Kisa m ka fè? M kapab deside m ap bwè plis dlo. Olye m bwè ji, m bwè plis dlo. Kounye a m chanje snack. Olye m pran yon ba oubyen m pran yon sirèt oubyen m pran yon bagay, m di ok, m ap pran yon fwi oubyen m ap pran yon legim. E w ap deside kounye a pou w aprann li label. Paske ou gen dwa panse ou pa t ap pran sik, epi ou pran sik. Ou pral deside kounye a pou w fè yon detox. Moun ki adikte a sik, m te di nou se yon dwòg li ye, yo detox ou. Menm jan avèk moun ki gen kokayin, ou oblije rete lwen l, pa janm mete l nan bouch ou, idantifye tout kote l ye, cut it. Pa mete l. Se si ou genyen withdrawal syndrome, sa vle di sendwòm de sevraj ki menm jan ak sendwòm moun ki pran dwòg, sa vle di ou santi w fèb, w ap santi tèt ou ap w ap jere timoun yo, ou prèske wawoyo, la ou dope. Pa kenbe, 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 priye, fè egzèsis, chèche terapi, kenbe yon moun, hug yon moun, pa tounen. Men ranplase l, ranplase l pa yon fwi sikre, ranplase l pa yon manje ki lou. Tankou yo di w manje yon bagay ki yon ti jan gra, mande yon manje ki yon ti jan pli lou pou w ka gen sansasyon de sasyete sa. Epi elimine l nan kay la. Pa kite l okenn kote nan kay la pou w pran. Li label yo, epi clean, pran te, pran bagay pou detache w de li. Kounye a, manje fwi sikre. Kounye a, kisa w ka fè? Si w bezwen pran gou dous la, ki altènativ ki gen a gou dous la? Altènativ ki gen, mezanmi, Doktè Dolin poko janm di m ke m aprann Excel vit. Altènativ ki gen a gou dous la, se ale chèche lòt bagay ki gen gou sikre. Ki lòt bagay ki gen gou sikre ou ka pran? Se myèl. Se si ke sik, added sugar yo rele l la, sik atifisyèl ke yo add la, li pa gen anyen ladan l. Men lòt sa w pral pran yo, altènatif yo, yo pa pi enteresan pase sa, men yo pi bon ke li. Ok, yo pi bon ke li. Kounye a, youn nan, mwen menm mwen rekòmande nou pa pran okenn edilkoran atifisyèl. 100% atifisyèl tankou Equal, tankou aspartame, e lòt tip de bagay ki pa natirèl ke yo vini yo, tout bagay ki make 0 kalori ou pran pou fè dayèt, pou soti nan pwazon sa yo rele sik la, tout bagay sa yo, evite yo, yo pi toksik, yo pi anpwazonan, yo pi mal, yo gen adiksyon menm jan avèk li, yo fè w gwo otan, yo gen menm bagay yo, e pwazon an pi rèd paske yo se de newotoksik yo ye. Pa pran yo. Nou pral ba w des options naturelles. Youn nan opsyon natirèl ou ka jwenn se siwo myèl. Siwo myèl la, li gen yon pakèt benefis, li gen yon pakèt nitriyan ladan l, sof ke li yon ti jan sikre, donk ou pran l avèk moderasyon. Agave nectar, agave nectar, jan w vle rele l lan, li se yon edilkoran natirèl, li gen plis lòt bagay natirèl ladan li. Sof ke, pran l avèk moderasyon, oubyen si l pa nesesè pou pran l, pa pran l ditou. Nou te pale w de myèl. Pi bon bagay ou ka pran se fwi. Lè w ap fè ji de fwi, tankou lè m ap fè ji de fwi, lè m ap juice fwi, lè w juice yo nan juice yo soti a tout ji yo, yo soti a tout sik yo, ou pa oblije add sik ladan l. Youn nan bagay ke w ka pran ki pa bay pwoblèm prèske, se dat. Sikre, pi sikre. Dat la, w fè dat la, yon ti jan w fè l vin mou, ou retire bagay ki ladan an, nwa ki ladan an, epi w ap blende li, w ap mete yon ti, ou ka ba l yon ti gou, epi pat de dat sa, ou ka mete l nan ou ka pran maple syrup, ki se siwo derab, ou kapab pran gon lòt, rapadou. M bliye non l isit, li gen yon lòt non. Men li tankou rapadou isi a. Li menm, se di sik tou, men li gen sèl, li gen plis sèl ladan l, li gen lòt bagay. Li gen kalori, kalori yo pa pi vid pase sa. Ou ka ranplase sik oubyen viann bouyi. Régine, gen enfòmasyon n ap pèdi, m pa konnen, la je te reçois, men de tanzantan, on dirait que Ok, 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 je vais me déplacer, je vais me déplacer. Et dis-moi là où tu m'entends mieux. Est-ce que tu m'entends? M tande w byen la. Ok, là, c'est très bien, je vais rester là. Ça m'arrive certaines fois à la maison. Il y a une position où je suis. So, jan m te di nou an, nou ka ranplase l avèk d'autres produits ki se des édulcorants ki pi natirèl. Tankou nou te di blue agave, nou te pale de sirop d'érable, yo gen plis nitriyan, yo gen sèl minero, yo gen vitamin ladan yo, nou gen honey, le miel, myèl gen yon pakèt nitriyan ki trè trè bon pou la sante, men fòk nou toujou pran yo a prekosyon. M te di nan sa nou ka plis lage kò nou ladan nan, se dat. Dat se yon fwi ki sikre. Ou pran l, ou chofe l yon ti jan, ou fè l vin mou, ou retire grenn nan, epi ou blende l, epi ou mete l nan prèske tout bagay. Donk, rekapitulons. Added sugar. Dat la se li menm ki monk fruit la? Pardon? Èske dat se monk fruit? Je ne sais pas, men toujou dat nou rele l date, D-A-T-E. Li trè sikre, li gon ti nwa nan mitan l ki trè di. Li trè, trè super sikre. Eben non, y a pas de problème, chérie, ça va. Donk, wi, ou ka ajoute l. Oubyen, jan m di an, gen fig, F-I-G, ki se yon fwi trè sikre tou, ou ka blende bagay ou a fig. Oubyen lè w ap fè ji de fwi, pa met dlo. Tankou lè w ap fè ji doranj, ou pa met dlo ditou, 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 ditou. W ap fè ji de pòm, ou jis juice pòm nan, ou pa bezwen sikre. Youn nan kote ou pral bezwen sikre, se nan patisri oubyen nan kafe. E dat ka ede w. Se si ke li pa ba w menm gou a sik la, men w ap pran gou a, san w pa pran tout dezavantaj ke nou sot site la yo. So, m depase lè m, m pral eseye rezime, m sorry, m te di nou, m oblije cut li. Nou pale du sucre ajouté. Le sucre ajouté n'est pas nécessaire. Se yon kalori vid, li pa fè anyen pou ou, se pwoblèm sèlman l ba ou. Nou tande yon bagay nan lavi a, li pa fè anyen pou ou. E kankou, eskize m wi, m pral chante sa. Bon, m ap chante ti chante a, gon ti chante ki di, pam, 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 yon ti chante an kreyòl ki di, m bezwen tèl bagay pou m bat pam, pam. E kankou w achte afè w pou kale tèt ou. Nou peye sik trè chè, li nan tout kote, li pa nesesè. Sèl sa l genyen ki fè yo mete l tout kote, nan 80% de pwodui endistriyalize, pwodui ke yo rele processed food, 80%, menm si w wè l sale, li gen sik ladan l. Ale nan ragou soup ou a, w ap wè tout kantite sik li gen ladan l. Ale nan pen w lan, w ap wè tout kantite sik li gen ladan l. Ale nan soup Campbell ou a, w ap wè tout kantite sik li gen ladan l. Ale nan ti po yogurt ou a. Ti po yogurt ou a, se yon desè, e pa yon bagay nitritif, se yon desè li ye. E pa yon bagay pou ta bay timoun, e kankou te bay timoun nan yon sirèt oubyen w ba l yon barre de chocolat l al lekòl la. Ale nan sereyal pitit ou a, w ap wè kantite sik, kantite kiyè sik ki gen nan ti bòl sereyal. Donk se pa pou anyen ki fè yo mete l, se jis ke yo bezwen adikte avè l. Yo bezwen l demere lontan, yo bezwen fèmante, yo bezwen ba w pwoblèm tou pou pi devan al jwenn ou. Donk, ou vin adikt avèk li, li atake depi nan bouch ou, depi nan sèvo w, sik la atake, jis nan pla pye w. Nou di w 35 milyon moun mouri chak ane avèk les effets du sucre. Kowona poko ka parèt la a menm. On moun mouri chak segonn avèk les effets du sucre. Li ba w dyabèt, ipètansyon, maladi kadyovaskilè, li atake fwa w, li atake pankreya, li deranje pankreya w, li deranje sistèm dijestif ou. E lè w deranje konsa, li ba w yon unbalance òmonal. Ou ka wè yon moun pa ka fè pitit sèlman, epi w annik retire sik la, retire tout bagay, retire tout fatra nan manje l, epi tout bagay nan kò l vin nòmal. Nou gen yon moun ki gen yon dyabèt, sesi, sela, oubyen timoun nan gen yon akne, oubyen timoun nan gen edji, edji, chak maten l al lekòl, l al goumen, paske maten yo dope l, epi lè l rive nan mitan jounen an, l pa gen dwa, donk li bat tout moun, li pa ka aprann lekòl, li pa gen memwa, eksetera. À cause du sucre qu'on a ajouté. C'est partout. Comment on l'élimine? Apprenez, soyez éduqués, comme docteur Delaunay a dit, apprenez à lire vos labels. Pou konn ki bò l ye. M te ban nou non l, non l tout kote. Menm fruit juice. Ki kote l pi kache kote w pa te ka imajine a nan fruit juice? Ji k nan frijidè lakay ou a. Li nan soda, li pete fyèl, li nan ti, bon, candy gato nou konn sa. Men nan ji ki nan frijidè lakay ou a, nan yogurt ki nan frijidè lakay ou a, se la l al dòmi nan sereyal lakay ou a bay timoun nan. Ke nan granola bar y ap vann ou yo, ke yo di w ki healthy yo, yo kache l la pi rèd. Kounye a lè w konnen w mete yon bar granola bar nan bay timoun nan, ou mete yon yogurt, ou mete yon sereyal, ou mete yon ji de fwi, timoun nan gentan depase prèske 100 gram sik, li pa t menm te sipoze pran 25, dayè li pa t sipoze pran anyen ditou. Kouman pou kite l, se edike, chèche konnen l. Si w vrèman, vrèman, vrèman pa ka viv san goubous la, ranplase l pa d'autres alternatives, mais jamais par les édulcorants artificiels ki ekri zewo kalori. Sa yo se pwazon yo ye. Pito w pran ti sik wouj ou, ti sik blan w, ti high fructose ou, pase w al pran zewo kalori yo. E aspartam ke w jwenn nan tout gòm, wi, gòm nan p ap gate dan w, wi, men l ap touye w. Aspartam, et cetera, il est Equal, wi, y ap fè bay dyabetik yo, pito w te ba moun dyabetik lakay ou yon kiyè sik pase w te mete yon Equal. Ok? Pa ranplase l pa edilkoran atifisyèl yo, ranplase l pa de pwodui natirèl. Si w oblije, myèl, maple syrup, blue agave, pi bon bagay ou te ka ranplase l la, se avèk fwi ke rele dat la, ou chofe l, ou blende l, ou fè yon pat. Ke Bondye beni nou. Se te anpil enfòmasyon pou yon ti kras tan. M pa konn si ap pran kesyon, Doktè Delaunay, à vous l'antenne, que toute la gloire soit à Dieu. Merci beaucoup, Régine. Merci pou ekspoze byen e detaye sa. E kòm mwen te tou poze yon kesyon pandan w ap pale a, m ap tou reponn li paske m t al verifye monk fruit se pa dat. Dat se dat, monk fruit se monk fruit. E se yo tou lè de, se de bagay altènatif natirèl pou sikre. Bon, mwen kontan. Oh wi, monk fruit nan, je l'ai trouvé. Men m te gen de twa ti entèwogasyon pa rapò avè l, se petèt sa m te kite l de kote, c'est là que je vois. Ok. Et où tu es. Ok. Kounye a, n ap ouvri liy nan pou kesyon, si gen kèlke kesyon. Kisa w panse de stevia? Oh, c'est un sucre artificiel. Comme je te dis, je l'ai là avec moi. M pa gen anpil enfòmasyon sou li, paske m pa t renmen pwofil li. Si tu veux parler de ça, m t ap byen kontan, paske men m ta tou pran tou, paske je l'ai avec moi. Sa mwen menm mwen, an jeneral, rezon ki fè ke moun, pasyan m yo pa vle itilize sik, se paske yo pa vle gwosi. Sa se number one rezon an jeneral. Paske jan w prezante sik la, se konsa mwen prezante l tou, men nou toujou gade, ok, ki bi w, poukisa w pa vle pran sik? Paske pa gen anpil moun ki pa, ki care de adikte. Fò m di w sa. Ok, adikte, a pa m pa tchwe moun, m pa fè anyen. Ok, and then, so what, m adikte, men kou w kòmanse di moun nan tout pwodui sa yo ke w t ap di an, afè de destriksyon sistèm kadyovaskilè, destriksyon sistèm dijestif, etsetera, kounye a la nou di, ok, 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 ralanti, pale avè m, di m sa pou m fè. Donk, trè souvan, premye bagay ki enterese moun nan, li pa vle gwosi. Donk, stevia li menm, li se on fèy, se sweet leaf yo rele li. Gen de moun ki plante l lakay yo, ki pa menm al tann ke pou li remanye, pou l vin poud sik sa, yo nèk pran fèy la menm, yo pile l, yo brase sa y ap brase avè l, soti nan jaden yo. Men li gen yon ti aryè-gou amè. Amè. Se sa k fè gen anpil moun ki pa renmen li. E li pa gen kalori. Li p ap fè w gwosi kòm lòt yo, an jeneral. E trè souvan, e li plis sikre ke sik. Li pa genyen, m pa kwè ke li genyen tout pwoblèm, non, li pa gen tout pwoblèm sa yo. Comme je te dis, je l'avais. Ya, donk stevia mwen menm se yon altènatif ke m konn di moun yo ale avè l. Men stevia se pa equal, stevia se pa li natirèl. Tout, vwala. Men mwen ta byen renmen pran kèlke kesyon. Ok, gen yon lòt altènativ tou. Se yon ti, yon batonè ki rele likoris. Likoris trè sikre. Wi, wi. Lè w fè te a baz de likoris, e li tou dous, men li gen menm jan avèk stevia, e doktè Delony t ap di a, li gen yon ti aryè gou amè tou. Gen de moun ki jis achte ti batonè likoris yo, yo mache yo, yo moulen yo, pou yo gen ti gou dous la. Donk, likoris yon altènativ, men li gen yon ti aryè gou amè li kite nan bouch. Epi likoris tou, li kapab fè tansyon moun monte, sa se yon bagay pou moun konnen. That's it. Si w gen maladi kadyovaskilè, likoris ipètandi, eksetera, ou abitye gen, kòman yo rele la, e palpitasyon. Yes. Yeah. On lòt bagay ke mwen konn di moun gen dwa pran, se gliserin vejetab. Bon, sa li menm li p ap ogmante sik ou, e li an jeneral pa gen twòp pwoblèm enflamatwa, menm jan avèk sik an jeneral, sa se on lòt altènativ. Yeah, men kòm on a dit, c'est pour le goût, se gou n ap chache. Men an reyalite, ou pa bezwen yo. Men m toujou gon bagay m toujou di moun, e yo fè des études sou de moun ki vegan, ki grincheux, ki pa kontan, epi ki mouri pi vit ke yon moun k ap bwè kleren, k ap manje vyann wouj, k ap mache. Non, eta mantal yon moun aji sou kò w. Yo fè des études sou de moun ki vegan, ki trè strik nan manje yo. M toujou, lè m ap prezante sa, m di sa. Men ki pa kontan avèk de moun k ap bwè kleren, k ap manje tout bagay, ki kontan, yo remake ke moun ki kontan viv pi lontan. Ce que je veux dire, si ça vous plaît, once in a while pou manje yon ti bagay sikre, fè l yon lè pou fè kò w kontan. Si w al nan yon fèt yon lè, ou fè yon ti gato, pa di, ah, doktè Gomez, ah, doktè Delony te di moun pa fè sa. Ou mèt pran l, si l fè w plezi, once in a while. Ou al nan yon ti fèt, yon jou pou yon bagay lakay ou, oubyen yon fwa pa semèn pou desè. Sa p ap touye w. Se tanperaman pou w ap genyen l tout tan, tout tan, tout tan. E ou pa menm konn si li ladann nan, se sa ki ap deranje w. Èske nou gen kesyon? Wi, bonswa, doktè Copé. Mèsi pou sèt prezantasyon. Mèsi pou prezantasyon sa. Mwen te gen, m te fè yon ti rechèch e òmòn ou t ap chèche a, se leptin. Yes, mèsi. Se leptin ki pèmèt ou fè w anvi, gen sansasyon vant plen. E yon sansasyon de sasyete. Sasyete, wi. Epi òmòn ki fè w anvi manje tout tan, se grelin, m kwè. Se konsa yo rele l. Donk, men kesyon m te bezwen poze w. Donk, lè w reflechi byen, nou tout adikte a sik, paske nou grandi a sik, nou pase teenager nan sik, nou pase adilt jèn, peryòd adilt jèn nou nan sik. Donk, pou moun ki rive nan laj 30, 40 an, ki gen tout pase sa, kote l ap konsome sik, m bezwen konnen, nou konnen fò nou detoksifye, men m ta renmen gen opinyon konsènan apwòch juicing. Paske gon nouvèl apwòch kounye a la ke anpil moun ap pale, yo rele sa juicing, sa vle di se w pran yon blender espesyal epi w mete tout kalite vejetab, fwi, e moun yo bwè juice, yo itilize juicing nan maten, midi, swa. Jis pou yo ka ranplase nitriman yo. Donk, nou bezwen konnen ki opinyon w e kijan sa ka ede yon moun detoksifye oubyen ranplase sik la. Ok. E ou pa, lè w, gen moun ki gen sik nan alimantasyon yo ki atenn kò yo san ke yo pa adikte avè l. Tankou mwen konn gen sik, ki te konn ban m sik nan labouyi, te konn ban m sik nan Chak jou ann Ayiti, te konn bwè sik nan kola, lè moun lè gen kola lakay, paske yo pa t konn pran abitid ban nou bwè bagay sikre. Non. Moun ki adikte a, se yon moun ki pa ka viv san bagay la, tankou moun k ap pran dwòg, k ap pran kokayin, k ap pran ewoyin, kou l pa pran l, li pa byen. M pa kwè depi w pa pran sik ou pa byen, ou gen syè fwad, ou gen palpitasyon, ou anvi, ou anvi, ou anvi, se la ou gen adiksyon. Men si yo te konn mete l nan manje nou menm jan yo te konn ban mwen l Ayiti, m pa t janm te gen adiksyon avè l, m pa t janm te ba regle pou mwen, li te konn nan manje mwen, men li pa t sipoze la. Ok? Moun ki gen adiksyon avèk li, se moun mwen konnen ki toujou gen sirèt nan pòch yo, yo toujou gen yon ti chocolate. Tanzantan ou wè yo leve al pran l, paske depi yo pa pran l, yo pa santi yo byen, se sa ki gen adiksyon. Mentnan pou juice, pèsonèlman, jan m te di w lan, je ne mets pas de sucre dans mon jus, se paske m pa mete fwi yo, lè m pa pran fwi kote m oblije ajoute sik. Tankou m pa fè ji sitwon, m ka met sitwon nan yon lòt bagay, si m ap met sitwon nan dlo, m annik pran dlo sitwon an m bwè. Kounye a men m bwè ji doranj, m pa bwè ji chadèk paske m konnen m pral oblije edilkore l. M pran, jeneralman lè m ap fè yon ji, m pran pòm, m annik juice li, m pran ji pòm nan pur, m pran ji zoranj lan pur, m pran ji bètrav pur. M se moun ki juice, m bwè prèske yon ji juice chak jou. Menm si m pa ka juice chak jou, m juice, mete l nan bokal, mete l nan frijidè. Pèsonèlman, juice, m pa konn sa doktè Delony ap ajoute, trè bon pou moun. Sa pou evite fè, menm pèsonèlman fè, se evite melanje fwi yo avèk legim yo. Lè m ap fè juice fwi, m fè juice fwi, lè m ap fè ji legim, e bagay vè, m fè bagay vè, m bwè vè. Lè m ap fè ji avèk fwi, m fè fwi. Paske fwi gen jeneral, gen tandans, lè w melanje l avèk lòt manje pou l fè lòt manje a fèmante, pou l fè w pa dijere l byen, epi ou menm li pase, epi l bloke lòt la. Donk, m rekòmande moun ji, m fè juice chak jou, li fè m byen, m santi m byen, m pa t janm se yon moun ki te gen adiksyon a sik. Donk, m pa konn kisa l ye an reyalite. Men m konnen ke ou ka ranplase l avèk ji de fwi. Juice, juice a kisa l ye? Se yon bagay ou mete fwi an, li prije, li peze, li kraze, li ba w ma a sou kote a, epi li ba w ji an akote a. Li ba w ji an avèk anpil nitriman. Sa vle di, si m ta oblije manje 10 kawòt pou m te bezwen, kankou m bezwen remonte vitamin A, m bezwen 10, m bezwen dat, men m p ap ka chita manje 10 kawòt, men m ka juice 5, 6, 7 kawòt, l ap ban m yon vè ji kawòt, donk m ap jwenn plis kantite m te jwenn nan, nan pi piti. Èske w wè sa m di w? Ou pa manje pou manje 7 kawòt yon jou, men ou gen dwa fè yon tretman, yo di w se ji kawòt pou w bwè, donk ou ka pran, ou ka rive pran menm 6, 7 kawòt nan yon jounen, men w juice li, li vin ba w yon tas, oubyen si kawòt la pa de kalite, men li ka ba w yon vè, donk kantite, ou jwenn plis nitriyan konsantre ke si w te chita w ap vle manje 4 bètrav, kote w pral ka manje 4 bètrav, men w ka juice 2, 3 bètrav. Èske tu vois? Ou gen konsantrasyon, ou pa ka manje yon pake seleri, men w ka juice plizyè bren seleri, pou nou vin gen konsantre an nitriman ki pral soulaje w. Donk, m rekòmande moun juice, m fè l, m fè l pou tout fanmi m, e sa mache. M pa konn si doktè Delony te vle ajoute kichòy. Oh, m trè dakò avèk sa w di an, e doktè Hope. Paske talè w tande moun nan rete, "What's up, doc?" Men pa fòt li, l ap manje 7 kawòt pa jou. Bat bon. Wi. Men ou gon kantite, ou gen dwa gen karans, epi ou bezwen pran karans lan nan 7, 8 kawòt. Mwen pa ka manje 8 kawòt pa jou, ou just kawòt la, li ba w vè kawòt, ou pran l. Epi ou vin gen nitriman yo ki konsantre. E je vous dis ça, gon lè m te malad prèske mouri, juice ki mete m deyò. M rete m juice, m juice, m juice, m juice. Se sa k fè li vin fè pati, sa fè pati de ma vie. Ok. M gon kesyon, ki kantite gram de sik ou konseye moun? I mean, m konnen nou leve nan sik, nan tout bagay sa yo, men ki kantite pou yon jounen ou panse yon moun ki ok pou ta pran? 5 gram. M pral reprann li. None. Ou pa ta sipoze adisyone sik. M ap vini, m ap vini, tann mwen, tann mwen. None. Ou pa ta sipoze ajoute sik nan manje w paske efè l 100% negatif. Sèl efè l ba ou, se yon feeling emosyonèl. Le goût, epi li fè w santi w byen. Èske w ap chèche feeling emosyonèl la? M te ka di chak lè, chak Sen Silvès, manje yon ti tranch gato oubyen mete l nan yon ti ji, eksetera. Epi m te di ke gou, m ap vini wi, gou sikre a ou ka jwenn li lòt kote ke nan added sugar. But, yo bay, pou moun ki vle pran chans yo, yo bay, yo di, yon timoun pa ta sipoze depase 6 kiyè, 6 kiyè plastik blanch yo, ki plizoumwen nou di se mwayèn ekivalan avèk 25 gram. Se apeprè un peu plus doz lan pou adilt lan, men ou pa ta, 6 kiyè, bon, mwen anpil, wi, 6 kiyè sik, m p ap kapab. M li l, m li dokimantè, m p ap kapab. Sa vle di 25 gram. Sa vle di 25 gram. Sa ta ka vle di 2 yogurt, oubyen mwens ke 2 yogurt sikre pa jou. Menm la ankò, m pa konfòtab. So. Wi, men ou di konsa nou jwenn sik nan tout sa nou manje prèske. So, like. Oui. Et mais c'est ce que je disais. Je parlais au début, j'ai bien dit, le sucre ajouté. Sa vle di added sugar. Le sucre que vous trouvez dans votre jus de pomme, lè w pran ji pòm nan ou juice li, ou jwenn pòm an antye. Donk li pa deranje w. Ou jwenn gou sikre nan fig, ou jwenn gou sikre nan rezen. Ou pa retire l. Sik nou t ap pale de li, nou di ki touye moun, ki pa bon pou sante w la, se le sucre ajouté. Sa vle di kiyè sik ou mete nan te w la, kiyè sik ou mete nan kafe a, sik ou mete nan bonbon an, sik ou mete nan gato a, sik ou mete nan pancake la, corn syrup la, soda a, ji w ap achte a, processed food w achte yo, e sik yo mete nan ragou, ti ragou e sòs tomat la, w al achte yon sòs tomat la, w gade w wè gen konbyen kiyè sik ladan l, poukisa w achte yon ti noodle, e pa yon ti noodle, yon ti Campbell soup la, w gade w wè l chaje sik ladan l, lè w achte yon ti granola bar la, w gade w wè yo mete konbyen kiyè sik ladan l. Se sik sa m di nou k pwazon an. Men sik natirèl ke w jwenn nan lèt, ke w jwenn nan fwi, ke w jwenn menm nan mayis, ke w jwenn l'amidon du maïs c'est du sucre, ke w jwenn nan diri ki pa ri rafine, ke w jwenn nan farin ki pa farin rafine, se yon sik nòmal, li bon pou ou. Men sik nou t ap di ki se pwazon, se le sucre qu'on ajoute pour le goût. Nou di ke li pa gen okenn valè nitritiv. Li se yon pwoblèm depi a la rentrée jusqu'à la sortie. Si m byen konprann, doktè Copé, donk lefèt ke twa ka manje ke n ap manje yo gentan gen sik la deja, e trè souvan se pa menm de sik natirèl, de sik ajoute ladan l, donk li ankò pli nesesè pou nou pa ajoute sik nou menm nan manje n ap manje a, paske nou pa ka mande chak moun pa achte sachè pen ankò, al fè pen lakay ou. Èske nou ka mande sa? Nou pa ka mande sa. Donk sa vle di ke ou pran 2 tranch pen ou manje la, ou pran yon kiyè manba ou gentan pran 2 tranch pen, ou pran kantite sik ou pran pou jounen an aprè 2 tranch pen. Vwala. Vwala. Donk sa vle di ke si moun nan li pran 2 bonbon, 2 pen, epi yon ti manba, li pran yon ti bagay sa. Donk li gentan nan 25 gram nan. An nou konprann sa. That's it. Donk ou menm ou plis li gentan pran ti bòl sereyal, li gentan pran 25 gram nan. Vwala, pa ajoute sik sou sa. E kounye a la, pou 25 gram sa, pou nou flòch li fasil, pou l pa ba nou plis pwoblèm, fè tout lòt sa w te di yo ki se al bwè dlo, bwè dlo, mache, dòmi, kontan. Ou pale de tou sa pou nou, anpil bagay ke pou nou retire nan dayèt nou, men nou ta renmen pou ta fè yon prezantasyon pou nou sou sa pou nou manje. Kisa w rekòmande pou manje kòm breakfast, ki nutritious food? E sa se yon sijè ki trè long, n ap vin avè li. Lòt jou, m di Sarah, m ta renmen konn ki moun ki te vini avèk sistèm de repa ameriken, ki se yon bagay tèt chaje nèt, bagay tèt anba, m ta renmen konn ki moun ki te vini avèk bagay sa. Pou moun di mwen leve maten, kisa moun nan ba ou, li ba w bacon, ki se yon vyann ki chaje a nitrat, ki chaje a sèl. Epi li ba w yon pen blan, san okenn valè nitritiv ladan l, oubyen trè pe. Epi li vide yon siwo sikre ladan l. Epi li met yon yogurt kote l. Epi li di w yon ze, si l pa ba w ze a fri avèk plen fwomaj sou tèt li, lè w ale nan otèl, e sa l ye, lè w ale tout kote, se sa l ye. Voici le déjeuner américain. Yon timoun k ap manje bagay sa chak jou, m mande kòman l fè vivan toujou. Donk, dejene, e gen plizyè konsèp apati de dejene. Nòmalman, manje k pi lou a, se yon etid m ap fè kounye a, ou ta sipoze pran l maten. Au fur et à mesure ke w ap avanse de vos heures de repos, manje a ta sipoze de plus en plus léger. Dènye repa ou ta sipoze 4 èdtan anvan w al dòmi. Si w se yon moun ki dòmi a 10 è, dènye repa w se 6 è. Si w se yon moun ki dòmi a 9 è, dènye repa w se 5 è. Paske lè w ap dòmi, estoma w bezwen dòmi tou. si w manje anvan w al dòmi, tandike nan repa ameriken, repa ki pi lou a e leswa moun yo pran latab e lè sa yo dine, tandike ewopeyen yo di w le maten manje comme un roi, à midi comme un prince européen, le soir comme un pauvre. Se sa l sipoze ye, paske le maten, kò pi prè pou l dijere, paske ou soti nan yon jèn, kò pi prè pou l dijere, au fur et à mesure ou pral dòmi, menm jan w wè tout kò w fatige a, se menm jan sistèm dijestif ou fatige, l p ap ka pran ankò. Donk, fòk sa se yon lòt sijè, si jan yo montre nou manje nan bagay ameriken an, pou moun nan di l pral nan dine, se aswè, pou tout timoun pran repa k pi lou a, se leswa ke manman ak papa vin a tab, tandike depi l kòmanse, la, kon di grann mwen ta di, la brume du soir kòmanse vini, ou pa ta sipoze ap manje ankò. Ou ta sipoze fin manje. Donk sa se une autre étude, n ap vin avèk li. Menm jan m di w sa, le matin manger comme un roi, à midi comme un prince, le soir comme un pauvre. Sa, m ap kite w a sa, en attendant ke nou pran sijè. Men breakfast ameriken an, souple, pa bon menm. Ok, breakfast yo bò fòma amerikèn nan. Oh Dieu, pa fè l, pa bay timoun bacon, kòmsi w ap. Depi kilè gato te manje? Pancake se yon gato li ye. Depi kilè gato se main repa? Ou pran ti, men m kote kote bagay sa soti? Depi kilè gato se yon repa? Lakay mwen nan fèt nan peyi m yo bay gato. Men chak maten timoun nan manje gato, anplis ke l manje gato, w ap vide yon siwo sou li. Mezanmi, ou bezwen tiye l. No wonder ke nou gen tout timoun ki gen ADHD sa yo lekòl, timoun ap touye moun, timoun ap, se nòmal. Timoun nan mal manje. Ok? Thank you. Ok. Merci tout le monde. C'était un plaisir. Nou pale de sik jodi an, e sik la, nou wè kijan li ka adikte nou. Enben, semèn pwochèn, nou pral manyen yon lòt gwo moso adiksyon, ki se vyann. Donk, Amen. n ap prezante. Nou genyen yon moun ki gen plis de 25 an depi li menm li te atake towo sa, li te pran l pa lè kòn. Epi li mache, li mache d'année en année, d'année en année, li pral eksplike nou pakou li, epi li pral eksplike nou ki sa nou ka fè si nou rive nan faz sa a, pou nou ta deside, ok, n ap fè yon ralanti sou vyann, n ap fè yon chanje bagay yo. Enben, nou gen Paul Jérémie k ap vini semèn pwochèn, k ap vin prezante nou, pou les intimes Polo, k ap vin prezante nou ki sa l ye, ki jan l te pase li menm, e pou l te fè yon kanpe sou vyann nan. Tanpri, vin avèk tout kalite kesyon posib e imajinab ke nou genyen. Polo gen nan men l pou l ba nou. Bonne nuit tout le monde.